Nan peyi. Bon va souple, aprè gwòk mwen, ka kale bouda m. Bon, sa m manje ankò? Ouh! An malere fè viv. Wouch manman, gad yon ti grenn. Sa m tou bon la jodi a. Bebe, bebe, m pa lou silteplè. Please, silteplè bebe. Oh, ki bagay sa? Ey, demwazèl, ou pa tande mwen non? Gade mesye, pa fè m bagay konsa. M pa frekante jan de moun sa yo. Epi tou, ou bezwen enskri m nan bwè alkòl tou? Ah! Oh. Hey, balo. Balo. Mwen menm papa pou mwen lon fanm. Map fèw respekte mwen. Jan demwazèl sa yo gen yo gen mòd sa menm. Depi w rele yo yap fè stil kòmsi son afè yo ye. Bon tande mwen non cheri, kisa w fè la? Ki bagay wap fè la? Fok chita. Chita avèm. Fè plezi w son bon zanmi. Ou ye vre wi monchè. Mwen ap pran pòz m rele w, mwen menm papa m rele w. Wap pran pòz wap fè stil sou mwen. Ou pa bezwen nan. Fè nou mwen m pase vitès siperyè a sou ou. Ou pa bezwen nan pale anpil. Ah ou pa bezwen pale. Ou konnen se pou ou. Ou gate san. Ou konnen ou se tout sa m te toujou vle pou mwen. Bon sa ka fè w depale la, e pa mwen renmen vre. Kòman sa? Kòm di yo, an. Gad anpil cheri. Man, ou vrèman mayifik cheri. Mèsi wi. Waw. Gèt man. Damn, fanm. Oh cheri, sa m wè la? E pa vre, non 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 non. Oh, ki fè voye, oh, sa k pase misye la? Kijan, kisa k sa k pase? M pa konprann. Bebe. Kòman cheri a? Oh non ba oh. Nou te gen yon. Yo genlè tonbe sou tèt men. Deplase w la men. Baz, baz, poze w non. Ap mennaj mwen m ap pale la. Mennaj ou? Oh. Depi kilè? M te gen randevou avèk ou depi maten. Avè m? Pou nou ale nan sèvis la. Sèvis? Lè tèt ou cho. Ou twonpe. Monchè, yo. Fè m pa wè la, deplase w la, deplase w. Sa k ap pase? M pa konprann. Yè swa m avè mennaj mwen n ap pale. Sa k ap pase? Wi. N ap boule. Oh. Non, e sa pou m di w. Men, sa, kijan m ka esplike sa la? Yo, gen yon bagay kiyès ki la? Sa k pase? Ok, cheri ou te gentan gen misye deja oswa. Kòman sa? M pa konprann. Oh. Yo, gen yon bagay kiyès ki la? Fè m konprann sa k ap pase la menm baz. Ou pa konn sa k pa, ou pa tande pale de papa tout? Sa k papa tout la? Esplike m sa k papa tout la non. Ou wè sa baz? Kisa sa ye? Pa bezwen di w anyen ankò. E sa, ou pa konn sa sa ye? Ou pa konn sa sa vle di yon kretyen? Ou pa konn sa sa vle di yon kretyen? Yo, wè? Fè sa k ap pi bon pou ou a, tande papa. Depase w devan m nan. Non, ok, kounye a la, ou gentan vin fè m konprann tout bagay. Sa vle di avèk mouchwa majik. Avèk mouchwa majik ou gentan fè ti pitit la. Jodi a ou konnen, ou konnen. Wè cheri, wè tout bagay yo m ap di w, m di w, dat m ap di w an nou antre legliz. Kòman mouchwa? Sa w ap di la? Yo! Ok. Fè m pa la, tande papa. Ou konn sa w ka fè pou mwen? Kòman? Kisa m fè pou ou? Senyè Jezi, Bondye, m konnen ou menm ki toupisan, ou menm ki ka fè tout bagay. Cheri, vin jwenn mwen, silvouplè. Kisa w fè m la menm? Mwen kijan kisa m fè w? Kisa m fè w? Gwo lwa! Mouchwa majik! Cheri vin jwenn mwen. Kijan cheri vin jwenn mwen an? Ah! Oh, sa k ap pase? Dieu Tout-Puissant, aide-moi, je t'en prie. Bebe, vin jwenn mwen, vin jwenn mwen. Oh! M pa ka, m pa. Anben, fanm sa mwen ankò? Gwo lwa! Ki gwo lwa ye la? Mouchwa majik! Ki gwo lwa? Cheri, vin jwenn mwen. Vin jwenn mwen, bebe. Kote l ap pase pou l vin jwenn nou an? Vin jwenn mwen, cheri. Oh! Bondye se tou pisan wi men. Bondye. Kisa w ap vin di m la menm? Ok, ou vle l? Bondye poko ap rive la non. E ti brik Bondye w la moute. Poze w, fè wout ou. Ou vle m moutre w pisans Bondye? Moutre m non. M ta renmen wè sa wi. Ou vle m moutre w pisans Bondye? Fè m wè non. Bon, mwen moutre w. Dieu tout puissant! Ah! Kisa w gen kounye a? Eh, yo, men poze w monchè, poze w. Men fanm ou menm, poze w monchè, pa fè sa monchè. Non, non, non. Ah, men kounye a, ou sipoze priye avèk li pou retire move zespri ki te gen sou li a. Apre sa, apre sa. Non, non, ah, ou konnen jan bagay. Dife sakraman nan m ap lage l sou ou, hein? M pa ka di bagay pou m fè l bon monchè. Ah, kisa w pa ka di bagay pou fè l bon an? Konn jan bagay djab ye monchè. Kisa? Konn se mal la ki plis ka itilize menn. Bon se a sa monchè. M ap priye pou li menn. Bon, ok. Cheri, ou ka mete ajenou m priye pou ou, pou m retire move zespri ki sou ou a? Dye Toupisan, Papa m ki nan syèl la, mwen konnen se ou k kreye tè a avèk syèl la, tout sa ki ladan. Bondye, mwen mande w ti pitit sa a, tanpri, move demon ki nan tèt li a, dyab papa tout mete nan tèt li a, mwen mande w, ba li, fè l retounen menm jan l te ye a, Senyè Jezi. Mwen mande w tanpri, Wa dè wa, gran Dye Toupisan, fè sa pou pitit ou, fè sa pou nou, Senyè. Nou konnen ke nou peche, nou konnen ke nou pa bon, men nan minit sa, Senyè, mwen mande w delivre nou, tanpri, gran Dye Toupisan. O non de Jezi. Byen. Santi w byen? Ya, sa k pase? E, se papa tout. Li rale yon mouchwa majik sou ou, genlè l rele w, ou pa, men misye, men misye. Papa tout mouchwa majik? Wi, li rale yon mouchwa sou ou, bon, m pa konnen sa k pase. Tann mwen, sa Fenelon di a, se tout bon? Eskize, cheri. Ou si se tout bon? Eskize, cheri. Mizerab! Wè cheri, wè sa m te di w la? Wè nan bagay pran pòz Bredjina, ou mande m kilè w te Bredjina. So w ap abiye tout fason. M di w chak lè m di w ann ale legliz, pou sonje, pou pastè a priye pou ou, pou w vin devni yon moun, just w abiye nenpòt jan. Monchè, m te toujou moun. Anfèt, ou gen rezon se vre, men pa di m pa t janm moun. Non! M konn, ou ka mache nan lari a, yo wè w s on moun, men fizikman w s on moun, men espirityèlman w pa moun. Ok, se vre, sa k rive a, se yon leson li ye pou mwen. But m pwomèt ou ke m ap chanje nòmalman, but m prale legliz. Abiman sa yo m p ap fè yo ankò, se si. M pral brile tout sa m gen lakay yo. Em, si sa pa yon pwoblèm menm, nou ka tou ale pou pastè a priye pou nou? Men pa gen pwoblèm cheri. So, m kontan w chanje. Yes. Pa gen pwoblèm.